la vin, yo sove m sove sou granmoun nan la. Ah, pitit, granmoun sa tèlman anmègdan. E tou kòmsi e vle yo pa vle wè w devan je yo. Depi yo wè w, e lè sa yo gen foli fè tout bagay. Bagay la mèt kote yo a, ou pou m pran l ba yo. Priye m ap priye Bondye pou m retire kò m anba granmoun sa, paske granmoun sa, li bay pwoblèm anpil. Degaje w a moun ki nan men w lan, pran chans ou avè l pou retire kò w anba l. M ap gade m wè kote deyò a tèlman pyeje. Bay manti, yo souple. Ah, pitit, si yo souple. Men m wè li pa mal non, m ap gade m wè jan m ka debouye m avè w, ou konnen m deja. Wè ou ka viv ansanm avè l pou m gran fwa. Pitit o, m wè, li pa twò mal non, li pa montre m li gen mès non, men ou konnen. Ou konnen tou nouvo toujou. Wi, e lè w fin ansanm ansanm avè yo, frè m. Te konnen yo te gen defo sa ak defo sa. E ou menm pitit? Ah, pitit m gen ki nan men m l ap ban m pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Kilè e mete m mete l atè m chache yon moun ki ka ede m. Pitit, depi w wè y ap ba w pwoblèm, se mete l atè. Ah, pitit, telefòn nan ap sone. Ban m pran. Joujou. M anfòm, e ou menm? Wi, epi tou tann dat sa ou pa janm vini, m gentan enpasyan wi. M avèk yon zanmi m. Wi. Wi, li menm menm. Kiyès m t ap pale a bwòdè? A kiyès menm? A ti boubout ou konnen m renmen an. Naomi? Naomi menm. Kèt yo! M wè di menm konsa tou wi. Monchè, m pale avè l, ou tande sa l di? Li di l gen yon demwazèl ki akonpanye l. Oh, pa gen pwoblèm menm. Jan m di a avè m te wè l avèk demwazèl sa. Moun first class, moun nòmal. Li pa mawozo la non? Non, m pa fè mawozo monchè. Met mayo, m pral prezante w Naomi. Met mayo pou bon. Ou tande? Pa gen pwoblèm monchè. Oh. Met bon mayo. Pa gen pwoblèm monchè. Bon mayo. Pa vin fè m wont non papa. Non, m pa fè w wont monchè. Oh, ou konnen m konn fè w wont deja. M wè tann dat sa m chita m poko wè l, ann fè yon ti mache petèt m a kontre avè l nan wout lan, m pa konnen. Enben ann mache. Enben ok. W ap fè m wont. Bonsoir, maître. Bonsoir. Bon, Naomi, jodi an, mwen te gen pou m vin kote w, mwen vini. Men se pa fòt mwen m pase dèyè Asyetout, Asyetout mete m an reta. E se sa k fè sa ou wè m pran tout tan sa m pa vini. Tann dat sa w mete m chita, ou pa janm vini. Se pa fòt mwen boo. Ou konnen m pa konn fè sa. Men m felisite w pou zanmi w. Ou gen bèl zanmi wi. Ou konnen. M pa ka fè. Ok Nao, m ap prezante w Asyetout. Oh, anchante Asyetout. Papa Bondye men pitit ou yo. K ape rele w vin delivre yo. Papa Bondye men pitit ou yo vin delivre yo. Sa w fè la menm? Men kisa m fè menm? M pa, apa m prezante w mennaj mwen. Sa w fè la pa chante w pran chante. E pa chante l di m chante menm.